Mwen kontan pou m salye w zanmi. Mwen kontan pou m di w dosye pa w la se nan men Bondye li ye. Men sèlman ou bezwen fè silans, ou bezwen rete anpè pou Bondye kapab aji pou ou. E mwen kontan pou m di w, pèsekisyon w lan, pa enkyete w de li. Paske ou pa ka fè anyen pou tèt ou. Se sèlman Bondye ki kapab ba w yon repo. Men sèlman ou bezwen fè Bondye konfyans. Alò, jodi a, nou deside pataje yon kout lèkti avèk ou ke nou twouve nan Efezyen chapitre 5, le vèsè premye o vèsè 5. Pandan ou menm w ap gade, w ap koute, n ap fè lèkti sa pou ou. Vèsè premye. Se sa ki fè, paske nou se pitit Bondye renmen anpil, se pou nou chache fè tankou Bondye fè. Se pou nou viv ak renmen nan kè nou, menm jan Kris la te fè l la, li menm ki te renmen nou, ki te bay lavi l pou nou tankou yon ti mouton yo ofri pou touye pou Bondye. Ofrann k ap fè Bondye plezi ak bon sans li. Paske nou se pèp Bondye a, sa pa bon pou nou menm louvri bouch nou pale sou dezòd lachè, sou bagay ki sal ak vye dezi. Sa pa bon nonplis pou nou kite gwo mo, pawòl san sans ak mo sal soti nan bouch nou. Bagay konsa pa dakò ak sa nou ye. Okontrè, se pou nou lapriyè pou di Bondye mèsi. Vèsè 5 pou n fini. Paske, konnen sa byen, okenn moun ki nan dezòd lachè, osinon ki nan lenkondite, osinon ki renmen lajan, moun konsa se tankou moun k ap sèvi zidòl. Okenn nan moun sa yo p ap gen pòsyon eritaj nan peyi kote Bondye ak Kris la wa a. Parole du Seigneur. Zanmi, jodi a mwen pa vin fè w lalwa. Mwen pa vin pase w lòd nonplis. Men, frè w nan Senyè a kapab pote yon mo dankourajman pou ou. Ou konn yon bagay? Mache nan la volonte de Dye, tande. Fè la volonte de Dye. Ou konn jodi, ou pa konn demen. E souvan, sa demen konn pote, li konn tris. E konsa tou, li konn pote lajwa. Ebyen, ak tout sa, nou yonn pa konnen kiyès ojis l ap pote. Men pandan nou menm nou pa konnen, n ap chèche fè dèzefò pou n gen yon vi kote ke Bondye kapab pran plezi ladan l. E lè de fason sa yo rive sou nou, kit yo bon, kit yo pa bon, ebyen n ap rete solid. Zanmi, mwen ankouraje w. Mwen konseye w. Pa kite ankenn dezòd lachè fè w pèdi tèt ou. Pa kite sa moun ap di fè w deranje w ak Bondye. E ou menm ki poko gen Kris, ki fin tande pawòl sa, fè yon chwa pou lavi w. L ap bon pou ou. Kòm nou toujou di zanmi nou yo, e n ap redi l ankò, ou konn jodi, ou pa konn demen. Paske tout sa ou pa konnen, li pi fò pase w. Jodi a, ou menm k ap tande m zanmi, mwen ankouraje w, pa fè neglijans ak lavi w. Paske aprè lanmò, pa gen repantans. Men si w gentan pran yon desizyon ki bon, enben l ap sèvi w, l ap itil ou. Zanmi, mwen ankouraje w, koute vwa Bondye tande. L ap bon pou ou, l ap bon pou zanmi w, l ap bon pou fanmi w, l ap bon pou frè w, l ap bon pou tout pwòch ou. E konsa, yo va jwenn lesali, menm jan ou menm ou jwenn li. Ke Bondye beni w. Ke Bondye akonpanye w. Se te frè w, zanmi w nan Kris la. Soyez bénis. Merci.